What's up, what's up? Kòman nou ye, guys? Kòman nou ye? Bon, maten an, yon bagay ki rive m maten an, I'm like, poukisa sa rive m? Paske m fin prepare yon show, and then m sòti. M ap pale la, m ap pale, m ap pase devan lakay mwen. M rive deyò a, epi lè sa m sonje. M di, oh, kòman m fè bliye yon bagay konsa? M di, you know what? Yon rezon pou tout bagay. M di m pap tounen. Anyways, men m fè semèn nan la, jan m di nou an, chak jou, e m fè yon rechèch diferan, m jwenn anpil bagay diferan sou dosye Diddy a. Men pandan se tan m chaje show nan tèt mwen pou m fè. Men I feel like anpil blòdè tcheke m pou Diddy a. M prale konsa. E jan show a te prepare a, m al wè si m ka eseye wè papye a nan lespri m. Paske se mwen ki te ekri l. Bon, anpil moun di, yo kenbe Diddy, konprann sa m di w lan, e se karma, se everything. Bon. Yo blow Diddy, tout sa. Kite m di nou yon bagay, timoun. M pa kwè pèsòn moun blow Diddy. Puff Daddy blow tèt li. Pou ki rezon? Pou ki rezon m di nou Puff Daddy blow tèt li an? Se paske Puff Daddy kanda konnen ke depi genyen proof, gen case. Depi pa gen proof, pa gen case. So, Diddy pran le plaisir, l ap plede filme nèg yo, fè videyo, mete yo deyò. I mean, kenbe videyo pou li save yo. Ebyen, lè nèg yo te rive kay Diddy an, lè nèg yo te rive kay Diddy an, nan kay li, nan mansion li gen Miami an, nèg yo antre lòt bò a, nèg yo pete pòt, nèg yo pran depi se external yo jwenn, tout sa w konnen gen rapò a bagay ka save data. Nèg yo jwenn tout, nèg yo pran tout. Men, sa ki vin genyen, gen anpil bagay ki p ap ka pran lari. Paske gen kalite moun ki filme, ki filme e san konsyans yo. An di tou gen moun ki inosamman filme. Lè m pale nou de inosamman filme a, se pa tankou Meek Mill avèk French Montana, non. Hein? Se nèg yo move, mesye. So, yo jwenn tout bagay yo nèt. Diddy pa gen yon kalite moun li pa janbe. Oh shit, mwen oblije klaksone misye ankò. What's wrong with you? So, politisyen, rapè, e chantè. Se pa yon pwoblèm kanmenm. E pi, tout kalite moun. Men, ban m ba nou yon lis moun ke bodyguard misye, bodyguard atis yo pale nan kontèks ke yo viv, yo tande, yo wè e yo konprann. Se a mon grand étonnement, m tande de non k ap site, m sezi. M tande de non k ap site, e sesi, se pa just site pou site, se site avèk facts. So, m gen rapè mwen, ke m renmen anpil, ki se Dia Chawou. What's going on, Ghetto Gospel? Wou! Chawou. Chawou li menm se te bon patnè li ki mete misye deyò, an dizan ke li te bezwen Chawou, Chawou te nan chanm avèk P Diddy, bagay sa yo, lè li rive, li di sekirite P Diddy an te dèyè pòt la, yo kot Diddy, li di Diddy anndan, li di woy fò m antre kot nèg yo, kòz m bezwen Dja. Misye di w pap ka rantre non. Nèg yo okipe, nèg yo pa vle moun disturb yo. Misye di non mwen, ap antre mwen. Epi pawòl anpil, pawòl anpil dèyè pòt la, lè Dja parèt, a sèvyèt sou li. Dja di, what's up? Li di, m bezwen antre. Misye di, non men! Gen anpil bagay k ap going on dèyè a la, dude. Kòman w ap vin konsa? So, se te etonan, lè m ap gade sekirite Dja. Alò, se pa t yon sekirite, se te yon bra dwat, yon good friend. Konprann? Lè y ap di m Nas, e m ap gade brother a k ap pran entèvyou an, misye di Nas, misye di T.I., like, T.I., real gangster. Misye di, se pa sèlman gason sèlman. Bon, nou te deja konnen pa gason sèlman, piske se pa gason ki te pran kès la, mete deyò. E Cassie. Cassie, se te mennaj Didi li te ye, Didi, li te mennaj yon pwodisè avan. Cassie te mennaj yon pwodisè avan. Didi vini, li vin pran manzè pou l pwodui l avèk yon lòt nivo. Epi l tou anpeche Cassie wè avèk patnè a ankò. Li pa dakò Cassie wè avèk patnè a, so li vin sezi Cassie nan men patnè a. Men patnè a te toujou konnen Didi ki jan de moun li ye. So apre sa, pou yon bon tan, li abize Cassie a plizyè repriz, bat li, peze kou l, fè l fè dwòg, fè l fè threesomes, tensomes, plizyè nèg rache Cassie. Konprann sa m di w lan, nan kontèks ke Didi fè w kouche Cassie menm, antanke madanm li nan kay ansanm avèk li. Konprann? E nou gen lo moun Dirty Money yo. I'm coming home. Didi. We coming home, Didi. Didi tou prè m nan la, nan Brooklyn nan la. E la yo mete l. So, li abize Usher a laj de 13, 14 an, ensi ke Justin Bieber. Oh, Didi, man. Justin Bieber, e la fwa dènyè, mwen, pa la fwa, yè m ap tann yon track. Kote misye ap pale de politik kay Didi an. M pa konn si l fèk sòti. Justin Bieber t ap pale de li. Epi m di, oh. Fò m al tcheke sou mizik sa. Men m tèlman t ap prepare show a. M just pa gen tan pou m tcheke sou mizik lan. Epi se yon show m t ap ba nou dan laprèmidi tou. Pandan m nan travay. Epi, m t ap fè show a pou nou. Pandan m nan travay. But, I don't know what's going on. M sot deyò sa. San papye a. Ok? Li itilize 2 nèg sa yo mal, Usher, Justin Bieber. M t ap gade yon speech Usher t ap fè e last time nan yon Grammy Awards, m di Usher k ap pale, k ap di ke, non, misye ap pale nan sans dekòde, gen de bagay ou fè nan lavi w e ke ou p ap janm bliye. Menm lè w ta vle bliye l, men a chak fwa w gade w ap di, se pou tèl rezon sa te fèt, sa te fèt. Kè w ap manje w. E nou pa atis sèlman, nou hero, nou tout bon bagay yo, men pafwa nou pase kalvè. E anpil matyè pou nou sa nou ye jodi a. Epi l tonbe remèsye moun. E li pa remèsye Didi. Ok. E daprè sa moun nan ap di, menm tou Mary J. Blige. Mary J. Blige, No More Drama, ay mizik prefere mwen, de Mary J. Blige. Meek Mill, e Meek Mill aktyèlman la di, li prè pou mete 100 000 dola, 100 000 dola deyò, bay yon staff Ayiti, non sèlman Ayiti, epi yon staff nèg ki pou mennen ankèt pou li, e ki pou retire non l de tout bagay ki ta kòde ansanm avèk Didi. Tankou si w ta monte sou entènèt lan, ou ta wè. Si w bezwen konnen ke sa k pase ant Usher avèk Didi, I mean, e Meek Mill avèk Didi, ou pa ka jwenn jan de bagay sa yo. E Drake te fè sa deja. Drake te fè sa deja. E misye prè pou mete 100 000 dola deyò pou l clean non l sou bagay sa. Nenpòt sa ki kole, ki konekte avèk Didi. Even if m gen enpresyon menm lòske misye te gen yon mizik avèk Didi, misye ap fè efase l. Konprann? So, se jan m ap di nou an, anpil bagay, anpil pawòl ap pale. Men m gen yon non, yon non ki ase enpòtan, e misye m ap fin fè show, m ap fin, e non m pèdi l wi. Paske non an pa t easy ke sa. Men misye se yon nwa misye. Misye se yon nwa. Misye pwisan anpil. Men se apre misye fin mouri. yon mwa apre misye mouri an out. Misye sipè pwisan. Lè m di nou pwisan an, sipè pwisan. E lakay misye, misye tèlman pwisan, m ap gade vizaj misye, m wè yon devil nan misye. Kòmsi m wè dyab la an pèsòn nan vizaj misye, yon nwa. Se misye ki te konn pwoteje Didi de tout bagay Didi ap fè. A chak fwa kòmsi pou yo ta leve Didi, se misye k toujou pwoteje Didi. Non misye echape m, men li ekri. E fò m fè yon rechèch sou misye pou m fè yon show nòmal.